Bonjou ou bonswa nan lè ki jis nou pral tande ti videyo sa. Pou moun ki pa konèt mwen, non pa m se Sè Nathalie Philippe. Rezon ki fè ke jis mwen monte sou YouTube, m pa t ap janm monte sou YouTube. Te toujou gen kanal YouTube la, m pa janm lage videyo sou li, rezon. Se paske m toujou di, a, si m monte sou YouTube, m lage videyo. Videyo sa ke m ap lage a, se sou Bondye ke l baze pou pote konsèy pou jèn fi, jèn gason, granmoun, timoun, adilt, kèlkeswa moun li ye a. Bon, rezon sa ki fè ke jis m monte, e paske moman kwarantèn la, tout moun gen yon ti tan, e mwen menm tou m te vle pran yon ti tan sou YouTube la, e pou m pale de Bondye, pou m eksplike, pou m di men kisa Bondye ka fè, kisa l ye, e kisa l konn fè. Konsèy ke jis m pote pou nou jèn fi, jèn gason, kèlkeswa moun ou ye a. Yon sèl bagay m vin di w, Bondye gen yon plan sou lavi w, e l gen wout li vle fè ansanm avè w. Ou pa bezwen enkyete w pou gwosè pwoblèm ki devan w lan, ou pa bezwen trakase w pou chaj ki twò lou pou ou a. Yon sèl bagay, fè Bondye konfyans, kwè nan li, gen lafwa, e tout bagay yo ap parèt fasil pou ou. Yon sèl bagay m vin di nou. Malgre w wè chemen an difisil, wout la fè nwa, men pou Bondye, li pa janm di. Sèlman fè Bondye konfyans, kote ke w ap met pye w la, l ap klere pou ou, e w ap wè wout la pou w ale. Malgre gen yon pakèt jèn fi, yo te ka elimine tèt yo, te ka swiside tèt yo deja. Rezon fè ki yo pa fè l. E paske yo konnen Bondye gen yon kote li soti avè yo, li gen yon kote ke jis li vle rive avè yo. Nan lavi yon moun pa janm dekouraje. Jis sèlman fè Bondye konfyans e gen lafwa. Dèfwa ou mèt wè pwoblèm nan parèt nwa devan w. Malgre wè moman yo difisil, wout la fè nwa se vre. Men Bondye gen yon plan sou lavi w. Yon sèl bagay m ap di nou. Pwoblèm ou an pa rakonte zanmi w. Paske zanmi an pa ka fè anyen pou nou. Se sèl Bondye ki ka ede nou nan sa nou ye a. Malgre pwoblèm nan egzajere, malgre chay la lou ou pa ka pote l, sèlman fè Bondye konfyans. Ènmi an li menm, yon sèl bagay l ap tann de nou, wi. L ap tann echèk nou. Kote l ye lakay li a, l ap di, a, m te wè sa pou entèl, wi. L ap tann echèk nou. Men yon sèl bagay, kounye a avèk Bondye, n ap pli ke venkè. N ap genyen batay la avèk Bondye. Malgre li menm, dyab la li kanpe, li pa gen lòt ide, se fè pitit Bondye a bagay ke li pa t dwe fè l. Malgre ou menm ki lakay Bondye, malgre pwoblèm, tèt chaje, ou pa wè si pou monte, si pou desann. Fè Bondye konfyans, l ap fè wout avè w, e l gen sipriz pou ou, pa dekouraje. Malgre pwoblèm nan nwa devan w, ou pa wè kote pou met pye w, yon sèl bagay, fè Bondye konfyans, epi l ap aji pou ou. Se te sè Nathalie ki te pote konsèy sa a pou ou. M kwè ke avèk sipò nou, yon moun ki pral gade videyo sa, fè m kado yon like, pataje l, epi abòne. San nou menm, m p ap ka rive. San nou menm kote ke jis m vle rive a, m p ap ka rive. Se te objektif mwen, pale pou Bondye, pote konsèy pou jèn fi, jèn gason, kèlkeswa moun ou ye a, lapawòl Bondye. Yon sèl bagay, m ap di w sa ankò, paske m di sa plizyè fwa. Nan sa w ye a, fè Bondye konfyans. Chaj ki twò lou pou w pa ka pote l la, lage l bay Senyè a. L ap ede w avè l. Se te sè Nathalie ki te pote konsèy sa a pou ou. M konnen w ap jwenn yon bagay kanmenm nan sa m di a ki pou fòtifye nanm ou. Pou pa dekouraje. Malgre Satan ap tann echèk nou, men Bondye pi fò, Bondye fidèl. Pa gade sou gwosè pwoblèm ou genyen an, konte sou Bondye. Ke Bondye beni nou. A la pwochèn. Babay.